Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nou espere w te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou pou videyo jodi a. Videyo sa a l ap trè senp, trè kout, se yon demann ke n jwenn anpil. Kòman nou pase videyo teknoloji an kreyòl yo live pandan ke si w ap swiv teknoloji an kreyòl, ou konnen m se moun ki anrejistre depi nan mèkredi oubyen madi. Apre sa, ou wè samdi lè w gade wè videyo a live. M pral montre w kòman ou kapab fè sa ak OBS. Ou konnen n toujou pou yon ti poz, n ap tounen apre poz la. Ret branche. Hey, ou abone deja ak Teknoloji an Kreyòl? Si w poko fè sa, sa w ap tann? Fè sa jodi a menm. Ale sou Instagram ak Facebook, swiv nou la, epi ale sou YouTube, peze bouton notifikasyon an. Chak lè nou lage yon videyo, w ap gentan konn sa. Byenvni pami nou. Mèsi paske w rete branche. Nou se Teknoloji an Kreyòl. Nou lage videyo chak samdi a 9h30 nan maten. Si w poko swiv nou, ale sou Facebook, Instagram, Twitter, swiv nou la, epi ale sou YouTube, abone ansanm avèk Teknoloji an Kreyòl, pataje avèk yon zanmi, konsa ou kapab ede Teknoloji an Kreyòl grandi plis. Videyo jodi a trè senp. M pral montre w kòman ou kapab mete yon videyo ke w fin anrejistre jan m fè l, jan m te konn fè l, paske kounye a m prèske mete videyo m yo premyè, e akoz de tan m pa genyen ankò, men se konsa m te konn fè l lontan, m te konn mete videyo chak samdi live, e w konnen deja m toujou di w sa, m pa di w se live live, paske m pa vle bay w manti sa, men m toujou fin travay videyo yo, apre sa mwen fè yon kout live ansanm avèk yo. Avan menm ke m montre w kòman w kapab fè sa, pa bliye mezanmi, si se nouvèl w ap bay ou pral itilize teknik sa, li pa bon. Paske lè nouvèl la fin pase ou menm ou mete l live, lè konsa w fè yon moun panse ke se bagay la k ap pase nan tan reyèl. Donk, li pa bon konsa. M pral montre w kòman ou kapab fè sa ak OBS. Si w swiv mwen anpil, nan mwa anwo yo, m te konn pale anpil de OBS, ke m ap retounen ankò, men kounye a la, m pral jis montre w senp mwayen ke w ka fè sa. Si w poko konn kisa k OBS sa, ou bezwen konn plis de OBS, nou gen lòt videyo anba videyo sa yo, oubyen m ap mete l nan lyen anlè a pou ou, si se sou YouTube ou ye, w ap kapab wè l. M pral pase pou m montre w kòman rapid ou kapab fè sa. Ann gade. Pandan ke OBS ap lanse, ou menm ki poko fè yon pase sou sit wèb nou an, ou kapab ale sou www.teknolojiankreol.com. Lè w rive la, jis antre imèl ou, konsa chak semèn n ap lage, e chak lè nou lage yon videyo, nou toujou voye newsletter nan lendi oubyen mèkredi, w ap jwenn yo otomatikman pou kapab raple w sa. Kounye a la, OBS ouvri, w ap wè otomatikman w ap wè gon sèn ki gentan la paske ou pa ka rete san sèn. Epi w ap jwenn sous, toujou kreye 2 sèn. Premye sèn nan m toujou mete thumbnail mwen oubyen page de couverture mwen ladann. Epi m kreye yon dezyèm sèn kote ke ou pral jwenn e videyo ke m vle pataje a oubyen m vle mete live la. Lè m rive nan sèn sa, m kapab klike, m ap rele li sèn sa, TK, jan w sot wè a la, epi m klike media source. Lè m klike media source, m rele l videyo. M klike OK. Lè m fin klike OK, epi m al chache kote videyo sa li menm li ye. Ya, m jwenn yon videyo teknoloji an kreyòl. M jwenn videyo sa, OK. M mete l la. Epi m klike OK. Lè m fini, w ap wè se yon bar nwa ki la, sa pa vle di ke li pa gen videyo ladan l, w ap wè ti pwen wouj la la. Sa vle di li gen yon videyo la. Konsa, si w pa si de tay videyo sa, si w pa si, ale nan transform epi w di li fit to screen, w ap wè tou, w ap wè l tou parèt la konsa. Donk, lè m fè tranzisyon an, w ap wè se videyo sa li menm k ap monte, jan w ap gade kounye a la, epi w ap wè imaj mwen an la. Konsa m ka fè tranzisyon antre 2 sa yo. M ka otomatikman, si m al sou videyo sa, m ka poz li, epi m fè yon ti pale avèk moun yo pandan videyo sa ap pase. Donk, ou gen dwa jis ale la, epi ou ajoute yon audio capture, epi ou klike OK, epi m ale, m al chache ki mikwo m vle. M ka itilize Scarlett la. Scarlett la, se mikwo m ap itilize kounye a. Tout moun ka di, ah, se Shure w ap itilize kounye a. Akoz ke mwen gen yon audio interface ki se Scarlett Solo, m pa oblije mete l, mwen klike sou built-in. M pa vle pou l koupe sa m ap fè a. Ann fè tranzisyon an, epi n ap gade pou wè. Donk, lè tranzisyon an fèt, m poz li. Lè tranzisyon an fèt, w ap tande vwa m k ap monte desann kounye a la nan audio capture device la. Donk, lè yon moun ap tande live m ap fè a la, si m poz li, moun nan se tèt pa m l ap tande. Se pa videyo a non, l ap tande tèt pa m. Kounye a si m vle videyo a kontinye, mwen poze li, epi mwen klike play, videyo sa li menm l ap jwe, e odyo videyo sa li menm w ap wè l ap monte desann anba a la. Kounye a nou fin prepare l la, mwen prale nan paj Facebook mwen an pou m kapab fè tout sa m gen pou m. Ok, kounye a la mwen ouvri paj Facebook Teknoloji an Kreyòl la, m prale sou live. Lè live mwen an monte, l ap ban mwen yon server URL oubyen yon stream key. N ap kopye stream key sa a, epi nou prale dirèkteman sou Facebook. Ou prale nan settings oubyen paramètres. Lè w rive la, ou prale nan stream Facebook, epi nou pral kole l. Epi m di l ok, m di l start streaming. N ap tounen sou Facebook. Kounye a, jan w ap gade la, mwen kapab klike go live, epi m ap live nòmalman sou Facebook. E si se te sou YouTube ke m te mete l tou, mwen t ap ka live sou YouTube. Donk, m ka annik klike la, w ap ka wè sa k ap fèt la. Men moun k ap gade, moun ki sou paj Teknoloji an Kreyòl, p ap ka wè sa k ap fèt la paske mwen poko klike go live. Se konsa ou kapab pre-anrejistre epi live sou OBS. Nou di w mèsi dèske w te gade videyo sa a avèk nou. Nou kase randevou pou yon lòt lè. Babay.